ke Barbecue anba. Mwen di w ke Krache dife pa twò gen bras, dayè lapolis ba yo anpil frap. Bèlè pa reprezante sa l te reprezante a ankò. Vilay pa gen twò gwo bras. Pa gen bras Bèlè. E ke Babekyou anba. Kempès pa nan blòk la ankò. Sòlda l yo gaye nan ri Senmaten sou kontwòl Babekyou. Genyen ki desann, ki gen te rete Bèlè toujou. Men fò n dakò se plis Izo ki gen kontwòl Bèlè a. Radio Enben, sa Babekyou pral di? Lasalin pa twò gen bras. Èske w panse tout bay sa yo oubyen Babekyou kapab bay tout baz sa yo, li ka jere tout baz sa yo? Fòk tout baz sa yo fonksyone, li vin pa ka anpeche tout baz sa yo al brase nan lari a. E ke si se baz sa yo k ap fè kidnaping nan. Pa bliye m di nou kidnaping nan dèfwa li razè, sa vle di se razè n razè, se lajan n bezwen jisteman n al fè l, dèfwa l ki politik tou. Lè yo di yo pral brase nan lari a vle di kisa, yo pral leve moun. Lè yo di yo pral brase nan lari a vle di kisa, yo pral vòlò kamyon machandiz moun. Y ap vòlò, y ap manje, y ap vòlò, y ap vann tou. Ou panse Babekyou ka anpeche sa? Babekyou pa ka bare yo non. E si l ta di l ap bare tout baz sa yo, l ap met mi, l ap met blòk, l ap fèmen 2 zòn, enben majorite baz sa yo pral vin anfas li Non wi. men se avan Radio Mega. Yo kanpe sou kidnapin nan. Sa k pase? Kisa k fè yo gentan kouri chanje la a? Ou pa wè ki vitès Yo pa gen minisyon? Ou pa wè ki vitès kidnaping nan monte la? Paske se yo k te, e yo k te, e sa k fè yo te jije Kempès tou. Yo te di l yo kanpe, l te sipoze kanpe. Se avan yè la m tande e gen 3 mwa. Non, Kempès te kanpe. Yo te kanpe Kempès, Kempès pa t kanpe. Se pa paske Kempès t ap fè kidnaping sa k fè Pilat jije l la. Non, se paske li pa tande lòd la k pase a. Si lòd pran, ou konprann? Enben sa k fè m mande kisa k chanje la. M konnen yo te kanpe, se yo ki te anonse piblikman yo kanpe ak sa. Enben se li, e li m sot eksplike w la wi. Mwen di w ke Bèlè pa reprezante Bèlè ankò. Mwen di w Lasalin pa gen bras. Mwen di w Gran Ravin pa gen bras. Èske w tande kidnapin ap fèt anba? Si pa gen bras, donk yo menm y al brase. Si yo pral brase, èske w panse yo fè kidnaping nan ba Dèlma? Yo oblije pase Dèlma 4. Yo oblije pase Dèlma 6. Yo oblije pase San Fil. Yo oblije pase touprè Solino. Yo oblije pase dan de zòn ke Babekyou kontwole. Si Babekyou di non l ap bare yo, yo p ap manje Babekyou? Talè w ta wè e Babekyou ki devan yon Pilat tou k ap jije. Men majorite kidnapin k ap fèt la, w ap tande yo di 19, 31, 33, 75. Se ba Dèlma yo itilize. E se sa m di w wi, yo itilize ba Dèlma, yo itilize anba e Babekyou pa ka bare yo. Menm si Babekyou ta di mwen menm mwen pa nan kidnaping. Ou ka di yo non. Sa y ap manje? Bon, ou panse Babekyou gen bagay li menm pou l ta jere tout moun yo anba? Sa y ap manje? Yo gen kòb. Non. Yo gen rezèv. Ou menm gen kòb pa w, e si w panse ou gen 5000 goud nan pòch ou, ou panse ou gen kòb? E pa konsa yo viv non. Konsa w lage l. Non, ok, e pa konsa, si w gen 500 mil goud nan pòch ou la, oubyen ou gen 2 milyon goud nan pòch ou, ou panse konsa l gen kòb? Konsa l lage. E pa konsa l ye non. E yo menm konbyen pou yo gen la? Non, moun sa yo se, dèfwa fò yo gen kòb pou yo chofe solèy. Yo pase solèy, fò yo achte kès bal. Nan menm vire sa, w ap chache konn ki pri yon kès bal, konbyen grenn katouch li gen ladan l. Se de bagay ekeran. Se de bagay ma di nou pi devan. Ok. Ebyen yo te di yo te konn vann lapolis bal ou bliye? Menm mesye Babekyou sa w ap pale a la, met mesye devan non chèf la wi. Ebyen gen de polisye ki vann. Li di yo te konn vin achte nan men yo. Wi, enben lè sa a lapolis te gen dwa bezwen. Lè, ok, ann imajine li te konn vin achte nan men yo. Lè lapolis pral nan misyon yo ba w bal. Non, polisye wi. Wi, polisye. Polisye sa yo, bal yo vin achte a pou y al fè kisa? Ann imajine lapolis ba w bal pou fonksyone. Lapolis ba w bal pou fonksyone. Donk bal w al achte oubyen zam w al achte nan men Babekyou a pou fè kisa? Radio Mega. Donk, e se sa k fè m eksplike w m di w, difikilte Babekyou oubyen pye l ki vin mare, de pye l vin nan yon grenn ti soulye, avèk ekip sa. Menm lè l gen sòlda l tou k ap travay tou nan leve moun yo. Si yo pale mal, m ap di plis toujou paske gen de rezèv m ap fè. Nan ti vire m nan, m pa fè l pou granmesi. Si kiyès pale mal? Mwen ka site, si yo pa dakò sa m ap di yo. Ni nan lapolis la, ni bandi yo. Yo tande Busta tou wi. Radio Mega. Ou genlè konnen yo pa tande. E fanatik ou? Hein? Fanatik ou? Fanatik Busta yo tout ye. Ah ok. Donk Busta se mwen avè w a onorab. Donk fanatik ou tou. Ok? Ou pale twò klè ou menm. Gen de, non men se konsa m ye. Radio Mega. M pa ka nan woule lang nan. M di w fanatik ou. Fanatik ou ebyen fini. Wi, wi, non men m pa vle w ban mwen yo pou kò m. M pa vle w ban mwen yo pou kò m. Ou konnen m te vin jwenn ou a fanatik ou. Non se bon pou nou. Se bon pou nou. Donk, lè w gen de moun konsa k ap fè de zak. E poutèt sa m di gen de rèv tèl bagay, tèl bagay. Ou panse se sèl lapolis ki tande l? Hum? Kidnaping nan, ban m gade sa avèk nou. M pa yon espesyalis nan sekirite, men m pale ak granmoun yo toutan. Mwen oblije fè sakrifis la. M kontwole de bagay pou m di nou an kesyon kidnaping nan. E kesyon kidnaping sa, m ap mande m èske se li menm ki met Barbecue dan de sitiyasyon difisil, tankou sa m pral di la yo. Piske Barbecue nan difikilte la, li pa kapab di anyen kont kidnaping nan, paske sa kapab koz lanmò l. E Barbecue gen plizyè jou, depi li wè kidnaping nan remoute la, li anndan lakay li, li gen difikilte pou l sòti. Ou tande sa m di a? Ah, ok. M tande. M ap tande w wi. Malgre se nan fyèf li, wi. Ou konnen se ou ki t al fè yon vire won atè a. Se mwen ki t atè a. Se ou ki t al fè yon vire won. M te delege w pou al fè yon vire won. Klè. Non, mwen se mwen mèt voye m kote w vle. Mèt voye m kote w vle. Ou te gen yon kantik ki di kot Jezi voye w ou prale. E Chandmas la. Chandmas p ap reflechi pou ou lòt semèn. Sèl. M pa kwè Jezi ap voye m. M pa kwè Jezi ap voye m Chandmas. Bon, se li ki chwazi m tou san pwoblèm. Se Jezi ki chwazi m pou m desann Chandmas la san pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Malgre se nan fyèf Barbecue kidnaping nan ap fèt wi. Nan moman, men l pa alèz. M pa ka di w si l patisipe ladan l, m pa ka di w si l pa patisipe. M pa ka di w si l bay oke l avèk si l pa bay oke l. Men l vrèman konplike nan moman n ap pale la e Barbecue gen de difikilte l santi l mal alèz. Viv Ansanm pa sa anpil nan nou panse a, jan nou wè Barbecue devan de la sèn, se li k toujou devan bann nan, li pa tout sa. Viv Ansanm gen yon gwoup gwo zotobre ladan l ki pou deside, e pou li, e li menm mwen rele Conseil des États, e Conseil des Généraux. Viv Ansanm se anviwon 16 jenero, wi. Radio Mega. Te ka di 16 jeneral ki ansanm, e lè yo reyini, yo fè Conseil des Généraux. Wi. Si Viv Ansanm reyini 15 di y ap fè kidnaping, Babekyou ka di non? Hum? Lè nou wè Babekyou au devant de la scène, mwen di nou se li k pòtpawòl. Yo rele l prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm nan. Men m pa toujou di w konsa, tout chèf yo, chèf nan blòk yo. Radio Mega. Yo chèf nan blòk yo. Se paske tout chèf nan blòk yo. Se paske tout nèg yo chèf nan blòk yo ki fè kidnaping Kempès te fè a sou moun chen an. Lè Pilat te rele Kempès pou l lage moun yo, li te di non. Paske kidnaping sa a, Kempès te genyen lòt nèg nan Viv Ansanm, li te genyen pou l rann kont avè l. Kriz la ap Babekyou gen dwa pa ka di anyen nan yon bagay paske se tout lòt gwo jeneral yo k deside li, yo oblije akomode yo. Yo p ap denonse l. Yo p ap vin di non nou pa dakò sa tèl gwoup, tèl gwoup ap fè a paske y ap viv ansanm. Radio Mega. Ok? Ann imajine Barbecue nan yon espas la, Krache Dife pa gen bras, Gran Ravin pa gen gwo bras, Vilay pa gen gwo bras la, ankò, Bèlè pa gen bras menm, Kempès li menm pa nan blòk la ankò, men sòlda l yo k te konn travay pou li yo, gen ladan yo ki rete anba Dèlma, genyen k nan ri Sen Maten tou. Kisa y ap fè yo menm? Si se jeneral Kempès ki konn bay lòd fè X fè Y. Si lè Kempès fè lòd la e pou te fè kidnaping lan e Ti Lapli k di l men sa pou l fè avè yo. Si Lasalin pa gen bras. Paske gon bagay nou pa dakò. Lè bandi yo potko ap viv ansanm, yo te konn fè resèt nan mache yo wi. Nan mache Gerit. Nan mache Ipolit. Nan mache ki anba lavil yo. E se sa k te konn ede yo gen kòb pou y achte bal. Se sa k te konn ede yo gen kòb pou achte bal, pou achte sesi, pou achte sela. Men yn fwa ke mache Ipolit kraze, mache Gerit kraze, 2 mache anba, mache anba lavil la kraze, donk yo pa jwenn sa, yo tonbe nan fè kidnaping, yo tonbe nan vòlò, yo tonbe nan pran machandiz moun. Yo te toujou nan vòlò wi, men li pa t nan nivo sa. Afè pran machandiz la pa t nan tout bagay sa. Non, pa t nan nivo sa. Ok. Epi jeneralman se moun sa yo ankò pral itilize anpil fwa pou boule mache yo ankò. Ann imajine ke.